Èske se vre pwoblèm pap fini? Madam nan apèn fin dekouvri ke mari l gen yon lòt ti boubout deyò. Sa k pi rèd la, ti boubout la kase met nan men l san l pa joure l. Mete l nan reflechi pandan l deside pou l al chèche mari l. Gad sa k rive l. Hey! Li pran de pè nan lakou. Ann swiv. Ou antre bonè wi jodi an bebe. Wi cheri, m ap eseye antre bonè, ou konnen travay la di. Dakò konsa. Pa rete non Leni. Ok cheri. Alo? Alo? Bon m di w, se ou menm ki Kasi a? Ok, m byen kontan jwenn ou. Poukisa wi? Se ou menm ki pa ba mari m tan, k ap fè mari m antre byen ta sot travay lan? Ah cheri, ede m ap ede w. Ou konnen e pou nou de l ye. An, se tout sa yo k ap pase la? Oh wi. Bon m voye l vini pou ou deja, ou poko wè l? Kòm m wè jodi an l al travay, li poko antre, m ap vin dèyè l lakay ou an tande. Ah m voye l vini, li ka petèt poko rive men l nan wout. Oh, bon yè swa l t avè m, se ti pòm li te pot pou mwen la e li menm m ap manje la. An, se tout sa yo n ap regle la? Ebyen ok. Dakò. Jan w tande a cheri. Ebyen ok. M ap jere sa tande. Ebyen l ap vini. M pral rele l pou m konn kote l ye tou paske m te voye l ba ou deja. Humm wi madam, an pasan, lè w t ap pale avè l yè swa a, telefòn nan te sou speaker. M te. Kòman? M te tande tout bagay. Li di pitit ou an malad. Kòman l ye menm? Ki dwa w pou ap antre bouch ou nan bagay fanmi Ah ma chère, pa fè yon pil skandal avèk sa. M te jis di sa pou m te ka vin wè l. Nan ki kay ou pral vin wè l la? Enben oke, ban m di w, kite tout bagay sa yo, lè l antre w a fè m konnen. Enben nèg sa m genyen pou m avè w ma chère. Ah t'inquiète chérie, lè l antre fè m konnen tande. Shit, gade yon weekend mesye. Yon weekend san kòb, san lajan menn, pòch mwen anemi, m pa ka fonksyone menn. Wè jodi an, kanmenm m ap tou yon mò m leve yon vivan pou m gen kòb menn. Shit, gade yon moto. M pral chita la, m wè mèt moto sa pa la mwen, fè m fè yon kou pase papa pou m ka fonksyone jodi an la baz. Serye menn, paske mwen, fè m trip mwen menm. Bonswa mesye, w ap travay? Bonswa madam, wi m ap travay wi. Bon akademi m prale wi, konbyen kòb ou ka depoze m silvouplè? Bon, sa ap koute w 500 goud. Woy, non 1000 goud m ap peye w, ou pa gen monnen? Wi, m pral fè monnen pou ou, w ap ban m kòb la. Ebyen ok, m ap tann ou. Tann mwen la, m pral fè monnen devan an pou ou. N ap bon sou li kanmenm baz. Sa pa pase la bòdè. Bonswa machann. Bonswa mesye. M bezwen yon ti bagay la, m pa konn pri. Bèl madam, mwen m ap peye pat sa. 500 goud. Vrèman? Wi. E pri deodorant sa? 120 dola. Mesye, ou pa ka ban m toulède pou 150 dola? Se pa vòlè m vòlè non mesye. 500 goud, pat la vann, e deodoran vann 120 dola. Enben, prete l mwen. Sa chè tou. Wè, sa chè makèt ankò m ba ou. mesye, kot mesye m peye a? Dat sa. Gad mesye, kot mesye sa pral a moto a la? M peye chofè moto a pou l al depoze m. Kiyès ou peye? Chofè moto a. Chofè moto a ou peye? Kote w te wè m madam? Kòman kote m te wè w la? M peye chofè moto a pou l al depoze m epi ou pase bagay ou sou moto ou prale. Mwen menm, bon mwen menm se yon bagay m sot achte la mwen, m pa gen anyen pou m ba moun ou te peye a. Oh, m jwenn mesye a chita sou moto a. Men kle m nan men m madam, se mwen ki chofè moto a, sa w ap di la m pa konnen. Kèt men, yon bagay m sot achte anlè a, yon bagay m sot achte anlè a, m pa konn sa w ap di m nan madam. Chèche moun ou te peye a. Mesye a la l te chita wi. M pa ka di w anyen non mwen menm. M pa kenbe anyen. Kèt men, kounya nan kisa m pran la? Degaje w, degaje, chèche moun ou te bay kòb la madam. Kèt men, sa k pase misye la? M di l peye moto a deja. Woy, m pa konprann ou madam, sa k pase la? Sa k gen la? M pa konprann. E men de tout fason, w ap oblije al depoze m wi. Al depoze w e mwen w te bay kòb ou a madam. Ebyen cheri, w ap degaje w chèche moun ou te bay kòb ou a, dayè mesye a achte l t ap achte nan men m, e pa li menm ou te bay kòb la. W ap degaje. Jezi papa mwen, kote m pran la? Kèt men, tout sa y al nan k mete m nan sa menm. Non, m oblije al lakay mwen sèm. Degaje w.